w kapab. Si nou konnen w pa t kapab, nou pa t ap vini devan w. Se ou menm ki di mande ou va bay, ou di chèche ou va jwenn, e ou di fwape ou va ouvri pòt la pou nou, Papa. Gen anpil moun ki dekouraje, Senyè. Gen anpil moun ki pa gen pèsòn, Senyè. Gen anpil moun ki pa konn si pou yo monte, ni si pou yo desann nan moman sa. N ap mande w tout moun ki malad, dyedamou ki kouche lakay yo. Papa cheri m nan, chak moun ki pran movèz nouvèl, o, kote doktè rele yo, di yo fè kansè. Senyè, gen moun ki fè sik, ki fè kolestewòl nan moman sa. N ap mande w touche espesyal pou yo, Papa. Travèse yo marak devan yo a, Papa. Y a va ba w glwa. Y a va loure non w, y a va di lòt yo kisa w fè pou yo, Papa. Nou konnen w kapab, pa gen anyen ki enposib pou ou. Ou di pòt elve vole to, faites entrer le roi de gloire. Qui est donc le roi de gloire? L'éternel fort et puissant. Voilà le roi de gloire. Nou priye w konsa o non de Jezi. Zanmi m, yon ti konsèy, sa p ap janm deranje w. Ou bezwen yon moun renmen w nenpòt fason. Moun nan pa renmen w pou metye ou aprann nan. Gen moun k ap chèche yon moun ki aprann yon metye pou l konnen kòman chita l ye. No. Se sa k fè ou pa janm esplike pèsòn moun kisa w ap aprann. Pafwa, moun nan jwe bòlèt sou avni w. Li pa parèt nan yon bank bòlèt pou l jwe non. Li deja konnen si moun sa aprann yon bagay, mwen menm, menm kan m p ap travay, menm kan m pa janm al travay, m deja se yon moun ki chita, l ap okipe m a tout fanmi m. No. Se sa k fè, sa w ap aprann nan sipoze pèsonèl a ou menm. Ou sipoze ba moun nan yon tarif ki pi ba nan ou menm, pou ka wè si moun sa, si se byen. Men rès la, se pa pou sa w aprann nan, moun nan oblije pran pòz li renmen w, moun nan oblije pran pòz l ap ba w afeksyon, yon afeksyon ipokrit. Yon afeksyon ke, e gade anfen, se pa renmen l renmen w vre non, se sa w aprann nan. Enhen. Alò, manman w voye w lekòl, papa w voye w lekòl, li envesti tout avwa l nan ou menm. Alò, yon moun ap vin ba w favè, l ap vin renmen w pou ki rezon? Poutèt sa w aprann l nan, pou l ka jwi l de ou menm. Non, veye. Veye. Ou bezwen yon lanmou. Ou bezwen yon lanmou pafè. Ou bezwen yon lanmou san ipokrizi. Ou bezwen lanmou, se pa sa ou aprann nan ki rann moun nan renmen w. Se sa w ye a. Se pou w veye nan tout sikonstans nan vi w, pou w pa kriye demen. Lè w pa gen anyen ankò, lè tout bagay fini, ou wè moun sa pral vire do l pou l al pran yon lòt moun. Yon priyè pou tout fwaye ki an koma. Wi, yon priyè pou tout fwaye ki gen parazit ladan l. Yon priyè pou tout fwaye ki kokobe. Wi, yon priyè pou tout fwaye ki paralize. Wi, ou bezwen leve fwaye w devan Bondye. Chak fwaye k gen yon moun k ap imilye moun ladan l. Rele Jezi mete l nan fwaye a. Yon fwaye kote pa gen konsyans ankò. Ou pa ka konfye sou pèsòn nan fwaye a. Yon fwaye kote fanm deyò a gen plis enpòtans ke fanm ki fè pitit la. Rele Jezi, Bondye ka delivre w kote w ye a. Yon priyè pou tout fwaye ki gen parazit ladan l, sa vle di gen yon vè ladan l ki enpoze w viv yon chansi k ap souse san nan fwaye a. Bondye kapab, Bondye ka retire w. Enhen, li ka debloke w. Li ka retire w kote w ye. Zanmi m, ou pa remake chak relasyon w fè, se yon ènmi w kreye nan lavi w? Moun sa se li menm ki pi ènmi w. Si w te mouri pou moun sa, li t ap santi l pi alèz. Ou pa remake sa? Ou konn pou ki rezon? Se paske w pa janm tann. Se paske menm kan soulye a pa bon pou ou, ou fòse fè l antre nan pye w. Menm kan w ap mache bwate nan soulye a, ou fè sanblan ke soulye a bon pou ou, epoutan soulye a pa janm bon pou ou. Pou ki rezon w pa rete nan lapriyè? Pou ki rezon w pa fè jèn? Pou ki rezon w pa kite Bondye chwazi pou ou? A chak fwa w foure men w, ou chwazi. Hein? Moun sa, se li k vin pi gwo ènmi pou ou. Se li ki vin ap fè moun pou ou. Moun nan zòn nan pa t rekonèt ou non. Ou pa wè kounye a ou vin pi popilè? Moun nan pale de ou twòp. Veye, zanmi m.